Enfòmasyon, fòmasyon, analiz e kòmantè, se tout sa yo w ap jwenn sou Referans News elatriye. Frè m ak sè m yo, se avèk anpil tristès n ap tande youn nan responsab lame Dayiti a ki ap fè yon diskou l ap kriye pou jan sa fè l mal, bandi ap taye banda. Pou l ap mande konbyen yon elikoptè vann? Konbyen yon cha daso vann? Misye fè menm dlo koule nan zye m e nan zye anpil moun anndan Mupanah, pou n pa di menm ann Ayiti. Misye tèlman pale ak ògèy, m santi se kè l k ap rache pou sa l wè k ap pase ann Ayiti. M pral kite nou avèk diskou misye a pou nou ka fè konklizyon pa nou. An menm tan, m ap mande nou kòman nou ye zanmi m yo? Bonjou, bonswa. Nou tout, se Referans News ki rantre lakay nou, m ap mande nou sipòte kanal la pandan n ap klike abòne epi kòmante. Chanèl sa a se youn nan chanèl ki bay anpil verite. Depi pa gen verite, ou p ap jwenn li sou kanal sa a. San n pa fè anpil pale, ann tande mesye responsab lame Dayiti a nan diskou sa a kote ke li ap fè, kote ke li ap pale kòman ke li santi l pou jan ke peyi an te ye, jan ke li santi kè l ap rache, konbyen yon elikoptè vann, konbyen yon cha daso vann, pou l wè bandi ap taye banda konsa. Bon, si se nan bouch mwen ap tande l, ou p ap kwè m. An nou tande mesye sa a ki ap pale. Il nous faut, pour redresser la sécurité, au moins un char d'assaut. Combien coûte un char d'assaut? Au moins deux véhicules d'assaut et un hélicoptère de combat. Dans 2 semaines, nous mettons fin au désordre. La honte nous couvre le visage tout entier devant le peuple haïtien. Et nous avons honte de regarder les gens dans les yeux qui souffrent éperdument. Nos jeunes filles sont violées partout où ils sont passés. Et nous attendons de mettre fin. Nous attendons de mettre fin au désordre. Nous avons enfoui sous la terre des billions de dollars. Nous pouvons reloger les bidonvilles et mettre fin au désordre. Merci. Ay papa! Jan n sot tande diskou sa a se krèvkè. Misye bay anpil verite. Li di anpil pawòl pou n avanse. Men pandansetan, nou pa konnen kote peyi sa prale. Bon, m konnen, jodi 18 novanm nan la a, si te gen prezidan, se pa de manifestasyon k t ap genyen non. Hum! Tche, nèg yo konn pran plezi yo menm pou yo fè manifestasyon depi genyen fèt e nan peyi a. Bon, kote manifestasyon yo? Kote Ti Andre? Atche wo! Nèg sa yo, depi w wè se pou kraze peyi, yo tout mete tèt yo ansanm. Men se pou konstwi, ou p ap jwenn yo. Ebyen, san plis tade, an nou avanse ansanm avèk Madam Martine Moïse, li menm ki bay an gwo deklarasyon. Gwo deklarasyon piman bouk, kote l ap di lè nèg yo te vin touye Boukman, yo te panse yo te fin bon, men poutan se kounya yo te nan pwoblèm a anpil tèt chaje. Bon, nan sans sa a, si se mwen k ap di w, ou p ap kwè m. Ou p ap kwè m vre non. Ann tande madam nan ki ap pale. Pase m konnen li menm avèk pawòl li, n ap konprann pi byen. Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, mwen vle fè yon ti pale ak nou 18 novanm, jou batay Vètyè a, kote yon gwoup esklav te deside met tèt yo ansanm nan Vètyè pou mare goumen ak lame kolon blan franse ki te pi gwo lame ki te egziste sou planèt la nan epòk la. Boule tye pousyè, an avan! Batay sa a ta pral trase chimen libète pou chak moun k ap viv sou bout tè sa a jodi a, e pou tout pèp sou latè ki t ap sibi mechanste, move tretman ak kriyote yon sistèm ki t ap peze yo, souse san yo. Ann byen gade sans batay Vètyè a. Tousuit, nou pral konprann ke viktwa militè sa a ke lame endijèn nan te pote sou lame blan franse a ta pral kraze fondasyon sistèm esklavajis la. Kolon yo panse, lè yo te fin touye Boukman, tout soulèvman esklav pou ranvèse sistèm esklavajis la t ap kanpe. Okontrè, zak kriyote sa a louvri je esklav yo. Li bay esklav yo plis fòs, plis konviksyon, plis kouraj pou rapousuiv lit la avèk jeneral Tousen Louvèti. Sistèm nan monte yon konplo pou mare Tousen Louvèti. Mete chenn nan pye l, nan kou l, mete l nan bato epi al jete l nan prizon Fòdejou nan peyi Lafrans. Kòmkwa, sistèm nan panse ke tout batay fini. Yo panse yo bon. Men, se byen konte, mal kalkile. Pa bliye deklarasyon Tousen anvan l monte bato a. Se tèt pyebwa a nou koupe. Li gen pou l pouse ankò. Rasin yo anpil e yo rantre fon nan tè a. Kidonk, sistèm nan manje Tousen, menm jan l manje Boukman. Rasin pyebwa Tousen an repouse avèk Jeneral Jan Jak Desalin, Kapwa Lamò, Kristòf, elatriye. Batay kont sistèm inimen an pa t kanpe. Rèv zansèt yo, ki te pou nou viv lib, chanje sistèm ki t ap souse nou, ki pa t rekonèt nou kòm moun. Rèv esklav yo vin yon reyalite 18 novanm 1803. Yo reyalize gwo eksplwa ke pèsonn pa t panse k te posib. Kidonk, lè nou pran konsyans, lè nou gen detèminasyon, kouraj ak volonte, nou ka fè tout bagay posib. Listwa peyi nou aprann nou ke chak fwa yon ti limyè lespwa parèt pou pèp la, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan etenn li. Chak fwa yon ti van lavi miyò soufle pou majorite a, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan bare l. Chak fwa yon sèvitè ki gen bòn volonte ap travay pou mete peyi a sou wout devlopman, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan mete yo an kwa pou sa pa fèt. Chak fwa yon pitit pèp la ap panse pou retire l nan malsite, nan lamizè, fè nwa, grangou, nan prekarite, nan ensekirite, nan soudevlopman, mèt pwofitè ak tchoul sistèm nan makònen konplo, yo asasinen l, yo masakre l. Se konsa sistèm nan manje Boukman. Li manje Tousen, li manje Desalin. E jou ki te 7 jiyè 2021 an, yo manje Prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, pèp la pa gen dwa gen lavi miyò. Pèp la pa gen dwa soti nan fè nwa. Kidonk, fò yo boule EDH, boule poto elektrik nan Koray, koupe poto elektrik sou wout Kwadèboukè, sabote estasyon elektrik Leta genyen nan Avni N. Fè bandi tire sou responsab konpayi k ap rekonstwi rezo nan zòn metwopolitèn nan, epi veye trelè k ap transpòte poto pou konstwi rezo pwovens pou fè asasen simen bal sou chofè kamyon yo. Sistèm nan pa vle pèp la gen bon lopital, ni bon lekòl. Mèt sistèm nan voye tchoul li yo boule lekòl, boule mache piblik, fèmen lopital, anpeche timoun al lekòl, mete zam nan men yo, mete yo kanpe dèyè barikad. Epi fè jèn yo konnen ke barikad se avni yo. Sistèm nan pa dakò pou kredi demokratize nan peyi a, pou jèn fi ak jèn gason jwenn kredi nan ona, nan bnc, nan bph, nan fdi elatriye. Se sèlman yon ti gwoup oligak ki dwe gen aksè nan enstitisyon finansyè prive tankou piblik, nan yon bon to enterè ke yo menm yo deside. Finalman, tout pou sistèm nan, anyen pou pèp la. Frè m, sè m, Ayisyen, Ayisyèn, k ap koute m nan 4 kwen peyi a ak nan dyaspora a. Prezidan Jovenel Moïse mouri pou lide l yo, pou vizyon l, pou rèv li ki te makònen ak bezwen pèp la. Prezidan Jovenel Moïse te konprann reyalite pèp la t ap viv paske l te soti nan menm matris sosyal avè l. Sa Prezidan Jovenel Moïse t ap mande yo te jis, se jistis sosyal. Se pou gen ekite nan repatisyon richès peyi a. Se yon jistis san paspouki. Se bon distribisyon sèvis Leta nan kèlkeswa kwen peyizan an ta twouve l. Se bay chak grenn Ayisyen yon idantite. Prezidan Jovenel te konprann ke yon moun k ap viv Mòl Sen Nikola, nan zile Latòti, nan Kapotiy, nan zòn lwen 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 yo, pa t bezwen monte sou tèt kamyon pou vin fè yon paspò, fè yon kat didantite, fè yon batistè nan Pòtoprens. Prezidan Jovenel te kwè se yon obligasyon pou wout agrikòl yo kominike, pou wout Kafou Jòf Pòdepè, wout kay Jeremi, wout ki mennen moun al Janrabèl, Mòl Sen Nikola elatriye, asfalte. Li te bay tout 10 depatman peyi a ekipman ak materyèl pou konstwi wout sa yo. Reyalizasyon sa yo, lide sa yo, revòlte mèt, pwofitè ak tchoul sistèm nan. Yo t ap menase l lanmò chak jou nan radyo, nan televizyon, sou rezo sosyo, menm jan mwen menm avè w nou te konn tande l, nou te konn wè l jiskaske yo rive egzekite menas yo a. Jodi a, menm moun sa yo ki t ap menase Prezidan Jovenel pou touye l la, pou asasinen l lan, ap sikile lib e libè nan lari a. Yo rive menm ap menase m, itilize sistèm jidisyè a pou pèsekite m, akize m, ban m responsab lè 10 peche kapito pou fèmen bouch mwen. Mwen p ap fèmen bouch mwen. M ap kontinye mande jistis ak tout fòs mwen pou prezidan repiblik la, pou mari m. Mwen p ap trayi lide l yo, rèv li yo, vizyon l te genyen pou pèp la. Prezidan Jovenel te chwazi lanmò olye l te trayi pèp la. Prezidan Jovenel te rete fidèl ak pèp la. Li te rete konsekan ak tèt li nan sa l te kwè ki te pi bon pou pèp la. Prezidan Jovenel te gen lafwa nan batay li t ap mennen kont sistèm nan. Kidonk, li te ofri tèt li an olokos pou l konbat yon sistèm retwograd ki dwe chanje. Lide Prezidan Jovenel yo rete inivèsèl. Lide sa yo depase fwontyè, yo depase lespas, yo depase letan. Lide sa yo rete imòtèl. Tout sosyete k ap fè pwomosyon dwa ak byennèt moun ap rete makònen ak lide sa yo. Frè m, sè m, Ayisyen, Ayisyèn peyi m, pa kite sistèm nan kontinye bwè san nou. Pa tann sistèm nan fin asasinen tout pitit nou yo. Ann kore youn lòt pou n chanje sa. Sa k ap pase peyi nou an la tris anpil, anpil, anpil. Yo te fè nou kwè ke si prezidan Jovenel pa t la, tout bagay t ap mache byen. Nou wè jodi a kòman tout bagay ap mache byen vre. Louvri je nou pou n gade sa k ap pase koulye a. Louvri zòrèy nou pou n tande kri konpatriyòt nou yo, frè ak sè nou, vwazen ak vwazin nou yo. Epi n ap konprann ke solisyon an pa lòt kote ke nan solidarite youn ak lòt, nan viv ansanm youn ak lòt, nan respè youn pou lòt, abandone vyolans e konbat enpinite. Pou m fini, m ap kontinye di mèsi pou tout moun ki kenbe nou nan lapriyè ak jete dlo. M ap mande nou on fwa ankò ede m kriye ak tout fòs mwen, Jistis! Jistis! Jistis pou Jovenel Moïse! Se pou Bondye beni Ayiti. Mèsi anpil. Humm madanm gen koze wi. E pa ti koze madanm sa pa di non. Madanm sa menm ale nan lespas. Li menm pale de anpil filozofi. Oh oh, ala ti madanm ka pale anpil. Men, tout sa w di yo, nou konprann yo. Mwen menm spesyalman, mwen konprann yo. E yo bon. Bon, m ap mande pou pèp ayisyen an yo kapab pran konsyans, paske madam nan rele nou a pran konsyans pou ke nou kapab genyen yon lòt Ayiti, menm jan ke nou te genyen l premye janvye 1804. Bon, san plis tade, n ap avanse ansanm avèk yon gwo deklarasyon ke mesye premye minis Ariel Henry li menm li fè, kote ke li lanse yon apèl pou popilasyon an kanpe rèd kont kidnapin ak ensekirite, e l di ankò pou yo pran ewo yo kòm egzanp pou yo kapab konstwi yon lòt Ayiti. Tchewoo! Men, mesye premye minis sa a, Ariel Henry, misye sa a, misye anraje. A, ban m di w misye anraje, monchè. M panse misye t ap di, apre 18 novanm sa a, li pral reponn kesyon nan dcpj pou ke l kapab mete tout bagay aklè, pou ankèt la kapab kontinye. Men, misye odas, man. Non. Paske, imajine w depi apre yo fin di konsa ke ou resevwa apèl ansanm avèk Badio, ou pale nenpòt 2 fwa. Ou rete la w ap fè e w ap bay moun pwoblèm, ou pa janm al reponn kesyon. Kounye la w ap mande pèp la pou yo kapab e mete ansanm, pran ewo yo kòm bousòl. E ou menm, ou pa, sa vle di ou pa pral reponn kesyon e pou ou al di kisa w te di ansanm avèk Badio? Pou pèp la ka pran w kòm idòl, kòm bousòl pou ke yo kapab, chak bagay yo fè tou pou yo kapab al reponn kesyon devan dcpj? Non monchè, non monchè Ariel, bay, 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 bay pèp la yon ti egzanp, bay pèp la, bon, wè, bon mwen menm si m ou menm m fè pèp la yon defi, bon mwen m leve maten an la, oubyen aprè midi a la, m di bon ok m pral nan dcpj, m pral reponn tout kesyon ke yo vle poze m. M pral reponn tout kesyon ke yo vle poze m pou m montre pèp la ke m pa nan anyen, m pa konn anyen nan bagay sa yo rele Badio, m pa konn anyen nan bagay ke yo rele touye prezidan. Ariel, sa w di, ann fon ti paryaj. Leve yon bon jou maten konsa, di bon ou pral reponn kesyon. Lè sa pèp la ap konnen ke tout bagay pase nòmal, ke ou pa t konn anyen. Menm jan w vle fè tout moun konnen ke w pa konn anyen. Mwen se sa m panse w t ap fè wi mwen. M pa kwè ou kapab ap jwe ansanm avèk yon pèp konsa. Pèp la fin wè w, pèp la wè tout anba w wi baz. Pèp la konnen kòman bagay yo ye. Mwen m sezi m wè pèp ayisyen lach konsa nan dènye tan la, m pa konnen sa k pase, èske se twòp ze yo manje, èske se twòp poul blanch yo manje, humm, yo pa manje lam veritab ankò, yo pa manje patat ankò, yo pa manje manyòk ankò, hein, genlè se rezon sa ki fè m wè yo lach konsa, m pap di plis detay, antouka. Mesye Ariel, silvouplè, fon ti fè wont sèvi kòlè al reponn yon ti kesyon devan dcpj. M panse l ap pi bon pou nou. Antouka, pandan m t ap flannen sou chanèl yo la, m tande yon ti dam Fouco ki t ap fè yon bèl ilistrasyon sou 18 novanm, li t ap pale kòman, kisa 18 novanm ye. Ebyen, nan sans sa, m pral kite nou ansanm avèk ilistrasyon pa l la, paske m te renmen l kanmenm. E m pral kite nou ansanm avè l pou ke nou kapab tande kisa sa vle di 18 novanm e kòman batay sa a li menm li te dewoule. An nou rete ansanm avèk Fouco. 18 novanm, kisa sa vle di pou Ayisyen? Se pa nenpòt bagay e se pa pou san rezon nou wè chèf lame a pete kriye nan sikonstans konsa. Ebyen frè e sè byeneme, se nan Kap Ayisyen, dezyèm vil peyi Dayiti, alepòk yo te rele l Kap Vètyè, se la libète ta pral fèt 18 novanm 1803 ak san ansyen esklav nwa yo, ak san zansèt nou yo. 18 novanm 1803, se te dènye batay ki te fè twoup fransè a rantre nan ti soulye l ki t ap kòmande pa Marie Joseph Rochambeau e lame endijèn ki te kòmande pa Jean Jacques Dessalines. Frè e sè byeneme, nan fen batay sa, lame endijèn nan pral pote laviktwa, Rochambeau pral kite Sendomeng e premye janvye 1804, nou pral premye repiblik nwa ki endepandan. Fò m di nou kòman batay sa te dewoule. Ebyen frèzesè, nan jou ki te 18 novanm lan, o o! Desalin leve byen bonè, li pase Franswa Kapwa lòd ke anpil moun konnen sou non Kapwa Lamò, li di l ranmase twoup ou, gade, pran direksyon Kap Vètyè. Sa w tande a frèzesè byeneme, lame franse a pral aranje li pou l atake Kapwa Lamò. E fò m di nou tou alepòk, lame franse a se te pi gwo lame. E n sonje kisa ti konpè Bonapat sa fè dan lemond frèzesè. Epi kounye a la a pou l wè devan lame endijèn yo ap vin met ajenou konsa, bagay la rèd. Nèg gade nou voye 23 mil sòlda, yo pral tonbe malad a yon lafyèv jòn, aprè sa, Wochanbo pral debake avèk 6 mil frèzesè, an an, hey, nèg pral tonbe pi rèd. Ebyen, jou ki te 18 novanm nan, byen bonè nan maten, batay la pral kòmanse. Ebyen, frèzesè, lè kapwa lamò rive, epi Wochanbo ap avanse sou li avèk lame franse a, an an, Yo pase kapwa yon premye boulèt, taw! Yo pase l yon dezyèm, taw, frèzesè. Yo pase l yon twazyèm, taw! Donk, yo netralize misye. Epi misye, chak sa yo fin pase l, di lame a, ann avan! Nou p ap fè bak, se avanse pou n avanse, paske fòk nou soti nan lesklavaj. Men, frèzesè, nou raple nou, Mesye yo te vini, yo pran Tousen nan pyèj, yo antre ansanm avè l an Frans, epi an avril 1803, Tousen pral mouri. Men, anvan Tousen te monte bato a pou l antre an Frans, li pral gade sòlda yo pandan l ap di, sèl bagay, nou koupe tèt pyebwa, men rasin yo tèlman pwofon, yo ap pouse. E lè yo fin pouse, travay m te kòmanse fè a, l ap abouti kanmenm. Donk, medam, matmwazèl e mesye, yo al ak Tousen, epi Desalin li menm pral kontinye batay la. 18 novanm sa a, se pa t yon jou ki te fasil, s on jou anpil san te koule, frèzesè. Lè Wochanbo fin netralize Kapwa pandan 3 fwa, Kwak sa, Kapwa leve pou l di sòlda yo, Ann avan! Ann avanse! Ann ale! Boulèt se pousyè n pa gen dwa pè. O! O! Hey! Wochanbo pral pase Kapwa yon bagay! Sa w tande a, cheval Kapwa te monte a, frèzesè byeneme, pral pran boulèt la nan pye. Sa w tande a, depi cheval la sot tonbe, l te sou cheval, l ap sot tonbe tou. Li sot tonbe, l leve, l rale epe l, li di, Ann avan! Boulèt se pousyè! Paske nou pa ka antre san n pa pote laviktwa. O, o! Lè Wochanbo wè ke Kapwa fè bagay sa devan l, sa w tande a, medam, matmwazèl e mesye, Wochanbo pral di sòlda franse yo halte! Li felisite kouraj Kapwa. Men, pandan moman sa, yo te deja voye al chèche ranfò paske franse yo t ap met nan bòl yo seryezman. Rapidman, frèzesè, ebyen, Desalin pral pran desizyon pou l voye ranfò bay Kapwa. Ebyen, lè ranfò rive, frèzesè, se kounya k pral gen batay. Ebyen, nan batay sa fò m di nou, 2 tyè nan sòlda franse yo mouri. Anpil nan yo blese. Batay sa te dire 11 èdtan. Se pa lapolis jounen jodi a k fè 5 minit k ap tire bal epi w wè l kòmanse pete kouri l ap kriye. Ondirè lè l t al nan akademi an, se pou l t al sou tiktok fè ti videyo. Wè sa m di w la, se pou l t al fè polisye tiktok. Ala traka pou lavi kay tè. Wi ou ka pran plezi w men, woy! Lapolis nou mande ranfò yo pa ba nou ranfò. Yo tonbe pete kriye. Men se kwa listwa? Medam, matmwazèl e mesye, batay sa a te kòmanse a 6 è e li pral fini a 5 è nan aswè. E lè batay sa pral fini, alelouya glwa beni swa letènèl. Frè e sè byeneme, gon kout loray ki pral eklate bloww! Oh oh! Lè kout loraj sa fin pati frè e sè, he! Wochanbo gad anwo l gad anba l wè l pèdi batay la pou tout bon. Sa w tande a, hum! Lame endijèn nan pote laviktwa. Ebyen, Desalin ak Wochanbo pral rankontre epi yo pral siyen yon akò. Akò sa, nan 10 jou, fòk Rochambeau rache manyòk li bay tè a. Ranmase tout sòlda fransè, kite Sendomeng, rantre lakay ou pase si w pa kite l, n ap fè tèt ou. Ay ou gentan pi piti, ou pèdi batay la, pil sòlda w mouri. Fò w ale, fò w ranmase pakèt ou, epi lage pye w. Donk, frè e sè byeneme, aprè batay sa fin fèt, sa w tande a, Kapwa pral devni ewo pi gran batay ki te fèt pa esklav nwa yo alepòk kont pi gwo lame kolonyalis ak esklavajis alepòk. Frè e sè byeneme, 18 novanm 1803, sa se pi gwo defèt Napòleyon, esklav vin mèt e mèt pase kòm esklav. Fò m di nou, akoz de desepsyon sa, mo Vètyè pral entèdi. Ak listwa batay de Vètyè p ap ansenye nan lekòl fransè yo. Lafrans, nou kapab konprann paske yo p ap dakò pou timoun yo konnen kòman yo te fè kite Sendomeng nan sitiyasyon parèy. E se gras ak Dany Laferrière ki pral foure mo sa nan diksyonè fransè. Men ki kote n soti? Bon, m swete ke nou t ap swiv avèk anpil atansyon Fouco ki t ap eksplike batay de Vètyè la, konsa ke nou mete fen ansanm avèk prezantasyon nou pou jodi an. Donk se te Reference News ki te ansanm avèk ou. Randevou se pou yon lòt videyo. A la pwochèn, n ap tounen. Enfòmasyon, fòmasyon, analiz e kòmantè, se tout sa yo w ap jwenn sou Reference News elatriye.